Ou konnen men, nèg poze, m pa fin twò lib ankò, ou konnen, lè nèg pa t gen fanm epi kounye a ou gen fanm papa, yon lòt bagay li ye. Ou serye men? Oh, si m serye, bon, madanm mwen menm pou m wont di m gen madanm, e madanm mwen menm. Fò w di m gon sèl foli fresh sou ou. Eh bon, e pa foli fresh non, pèmèt m di w sa baz, ou konnen ti kòb k ap antre nan men nèg pa ka achte bagay sa yo. Fòk m rele madanm mwen paske m pa ka pa rele l lè m ap fè yon afè fòk li wè afè m ap fè a. Konprann? E. Oh cheri, m te gentan ap fè san sou ou la wi paske m ap rele w telefòn nan ap sone m wè w pa pran. Bon ou kenbe m wi. Ah nan lari w ye, ki kote ou prale? Bon men e de ti bagay pou m jere. E manzè k ap mete m anlè konsa menn. Ah ok ok. Manzè ap travay, manzè ap travay li gen yon timoun menn. Yo de a k ap viv nan yon kay li menm avèk yon sèl la yon ti pitit. Bon m pa kontre avè l lontan non, apèn nou ka gon 3 mwa. Men fanm nan believe, manzè believe menn, konprann. M wè l chwazi envesti. Ou konnen pa bagay m fin renmen, men lè l di l ap ban m bagay m pa vle pran li fache. Konprann? Manzè k achte bagay sa yo pou mwen menn. Ebyen men, di m non men. Manzè pou di konsa manzè ap travay men. Manzè di m l ap travay wi, men m gen ankèt pou m mennen, ou konprann, paske fanm pa envesti konsa papa nan gason, ou konprann. M al mande manzè a ki enterè, ou konprann, se vre ke m se mennaj ou, men mwen menm m poko envesti, ou konprann. E m met fanm nan alèz tou, m pa ba l manti, m di l m pa genyen, ou konprann. Bon, byento la menn, se ap anivèsè m, m pa konnen sa manzè ap fè, paske mwen m pa gen mwayen. Depi gon ti pwogram, m ap fè w konnen pou m ka tou moutre w fanm nan. Oh. Ou pa ka soti w al mache san w pa di m, paske m pa nan peyi an, ou konnen. E m vrèman fache la wi, paske yon bagay m bezwen rele w pou m di w, men yon sipriz m te di w m gen pou ou an, se li m vle ba ou la. Non cheri, se pa kòb lekòl la non. Sa m ap fè pou ou a m panse w ap kontan. S on kay m ap achte, epi m devan kay la la, epi m tou rele w pou m rele w a, pou m ba w apèl videyo pou w ka wè kay la, pou w di m si w renmen antre a, bèl bagay. M pa konnen paske lè w vini se la w pral vin desann. M pa konn si w disponib pou w resevwa apèl videyo. Oh! Bonswa Mia. Ki Mia konnen la jodi a? Oh, konnen. Poutan. Medam yo resi bon mwen toujou sa. Ou bèl wi. Mèsi. Ou vrèman bèl, elle est belle, elle est. Ah, mèsi anpil. Sa w regle menm? Ah, ou konnen m la. Men, menm si medam yo wè mwen ti soti, ti soti jodi a, men yo toujou ap mal sèvi avè m toujou. Bon, ap pran ti gason. Non, pa fatige w, m pral jere sa. M pral pale avèk May la. Ou p ap tonbe. Pou m chanje kondisyon, ou konprann? M pral vire bagay yo. Ah, ok, anplis tou, m wè w pa janm vle ede avè m. Bon, bagay yo pa t fin twò yes, gen kèk bagay m ap eseye kontwole, ou konprann? Paske lè w fenk renmen avèk yon moun, gen de bagay fò w kontwole, ou pa ka lakay moun nan chak jou, ou konprann? Ah, ok, lè sa a moun nan pral santi l biza, l pral santi l wè w. Li wè w twòp. Twòp. Ou konprann? M kontan wè w wi. Oh, mèsi anpil. Konsa mwen menm tou, sa fè lontan m pral mande medam yo aksè pou m achte rad pou ou, m fè w bèl lè n ap fè ti sòti, pou yo sòti avè w. Pou w resevwa apèl videyo. Ebyen ok mon amour, m ap ba w apèl videyo. De ou ka resevwa apèl la wi. Bon, me antre a, men li, m panse w ap wè se yon bèl bagay. Ou konprann? Men kote yo make a vann nan kay la, nimewo. Lè, wi, m ap koute wi. Cheri. Bon, m gentan peye l deja. M gentan peye l deja. Kounya la se reparasyon m apral fè pou m voye kòb lekòl la pou ou, pou w kapab peye lekòl ti nèg la epi òganize tout bagay. Ou konprann? M ap vire kamera pou ka pran vizaj la paske ou konnen kijan bagay yo ye. Men mennaj ou. M konnen ou renmen mennaj la anpil. Eh? Kote men, konsèy, se konsèy m ka ba ou papa. On sèl bagay menm, ap mennen deyò a la papa. Ap mennen ap chache lèl, se ba tèt bout, ba sa yo fè. Nèg yo pase, pase mizè menm. Yo pa, se yon kesyon de dyaspora menm, men anpil nan yo tou pa respekte kwa dyaspora nòmal. Lè dyaspora ap envesti konsa, yo pran kòb sa, yo, y ap gaspiye l nan ti blòdè, ou konprann? Men se nan sa m pa vle pran. Paske m pa kapab di manzè pa isit. Kounye a, manzè di l ap travay, m pral mennen ankèt, kòmsi m pral bat pou manzè sou. Konnen m ap di sa menm. Sè manzè a son fanm kwaze avè l nan lari, epi fanm nan enterese, li mande m nimewo m. Men mwen menm m konnen m te fèk kwaze avè l, m pa t fòse sa, m di l yon lòt lè. Oh, lè m antre nan kay la, sou kiyès m al pran tan? Sou sè a. Oh, men sè a gen may, sè a, lè yo prezante m sè a, n ap pale, epi mennaj mwen gentan sispèk li prèske nan yon kote deja. Oh, sè a kouri di non l pa konnen. Manzè kouri di non l pa konnen. M tou ret la mwen menm. Men m gen enpresyon manzè pral bay vag tounen paske l konnen m avèk sè. Hein? Cheri ou konnen, te m di w, mennaj ou pa nan manti avè w. Ou konnen m renmen w anpil, m genyen w sèlman. Men sèlman, ou konnen, ou menm tou fòk ou pa twonpe m, pa fè m fache epi pa fè m fè jalouzi. Ou konnen se pou ou m ye cheri, pou ou m ye, ou konnen sa. Wi, ou se pou mwen, men m pa fin kwè a 100% paske m pran nan kou sa yo deja. E mwen menm, kote m ap pale avè w la, m jwenn fi k ap koze avèk mwen, nan peyi kote m ye a la, m pa asèpte. M refize yo nòmal. M pa vle demen si Dye vle pou m vin sibi pa echèk koz ou menm. E m jwenn fi ki vle jere m, ki vle ban m kòb, ki vle mete m chita yon kote san m pa travay pou m fonksyone. Pandan m pran la, ban m fè yon ti foto. Mezanmi, genlè sista m sanble l pran, li fè maji pou nèg la vre. Paske jan m Oh! Medam sa yo, bon jodi a menm, sa k fè ou ban m ti chans sa paske m te leve bonè, m te gentan fè tout travay mwen. Atò menm pou kont mwen ou pa vle kite m mache, ou ban m yon ti pitit m kenbe nan men m la, sou kont se mwen ki fè l, sou kont mwen bon mache avè l. Ok, ok. Ou p ap tonbe. Men de tout fason mwen reziyen m, sa gen pou chanje paske grandi m ap grandi, e pa pi piti m ap pi piti, e laj k ap rantre nan tèt mwen. Ok. E gon jou kanmenm. Non, medam yo pral chanje avè w. M pral pale avè yo, kòmsi jan y ap vin wè m ap fonksyone nan kay la avè w tou, m ap fè w zanmi m, w ap zanmi yo, konprann? Lè y ap soti, pou yo soti avè w. Men s on moun. An depi de tou, s on moun tou, konprann? Yo pa oblije ap maltrete w. Se pa paske paran w pa la epi pou yo ap maltrete w. Lè fini an kanmenm se sa menm si on timoun ye ou konnen manzè jalou men l ap di ke se oh l ap di m konsa w konn ti gason epi lè w gen lè w gentan renmen l ap di Non, non, s on timoun ou ye, Nia. Non menm si sa l ap di m sa sè m nan jalou pou ke nenpòt bagay wè avè lè yo te vin lakay mwen lè m te pote dlo a bon lè w wè jan m t ap gade l anba anba kote m te gade l nan sa yo. Bonjou kanmenm, m konnen sa gen pou chanje, sa p ap rete konsa. M te kontan wè w wi. Enben ok, bye. Men bebe, m ka di bebe w ye avè w li ye. Dakò? Yon lòt fwa? Dakò, bye. Dakò. Pa gen konfyans nan mwen. M gen, m pa di m pa gen konfyans nan ou, si m pa t gen konfyans nan ou gen de bagay m ap fè m pa t ap fè yo. M t ap jis chèche yon fi kote m ye a pou m viv. Mwen sèl ap viv nan yon kay, m ap lave, m ap fè manje mwen sèl e m fè doub travay. Kòb m te voye ba w premye fwa, kisa w te fè avè l? Chè, nou konnen manje a isi chè, pou m met rad sou mwen, pou m abiye byen pou m sòti. Ebyen ok cheri, nou pa gen pwoblèm non. E m ap deplase bò kote m te ye a, m pral lakay mwen an konnya la, epi n ap pale. Epi pa mize nan lari a, lè m rive lakay mwen m rele w pou ka di m, pou ka montre m bebe, pou ka di m se nan lari a w ye. Cheri, m di w m apral voye kòb lekòl la pou ou. Kòb lekòl la, se tann mwen pou m voye l pou ou, pou w resevwa l. Ou konn kòb pa ba mennaj m pwoblèm, fòk m kite target la pran ti tan. Lè m fini pou m al repase l pou m retire kòb lekòl la. Ou konprann? Ebyen cheri, sa w di? Bizou cheri, bizou. Mwa. Ok mi amor, bye. Ok. Bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè chaje bagay, gen bagay. Gen kote pou bon bagay, gen bagay.